matinal pou leve m chak maten. Waw, ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Bonjou e tout frè m ak sè m yo nan lè sa nou salye w nan non Jezi Kris Yeshua Mashiach ke le non de Letènèl swa beni e ke le non de Letènèl swa santifye ke le non de Letènèl swa glorifye ke le non de Letènèl e swa pirifye. Alò nou bay Bondye glwa maten an dèske n ap viv e dèske n ap respire e dèske osi e nou toujou ap viv atravè glwa li. Paske a chak fwa ke n dòmi e ke nou reveye, se pi gwo benediksyon ke n te ka jwenn, se pi gwo favè ke n te ka jwenn nan men Bondye paske gen moun nan lè sa a ki pa ki dòmi, se vre ki dòmi, men ki pa reveye. Ou di mwen ki dòmi maten an, men e ki leve maten an avèk yon avèk yon avèk yon yon defèt yon yon defèt. Men nou menm, Bondye fè nou gras ke n ap respire jiskisi. Nou te kab di, Ebenezè, Ebenezè, Letènèl nous a secouru. Sela vle di ke anpil pou nou menm, alò Bondye ki Bondye pou yo tout Bondye a, Bondye ki pou tout Bondye yo, Bondye ki te fè pèp la soti ann Ejip, janbe lamè wouj a pye sèk, se li menm ki n ap sèvi. E Bondye tou ki te fè pèp e Chadrak, Mechak, Abednego soti nan founèz la san yo pa t brile, se li menm ki n ap sèvi. E Bondye n ap sèvi a, se yon Bondye pwisan, tou pwisan. Alafwa li omnisyan, li omnipotan, li omnisapiens. Sa vle di ke Bondye wè li tout, tout kot, li tout kote, li wè tout bagay, pa gen anyen ki sekrè pou li menm. Men David te di konsa ke, Senyè, si m monte nan syèl la, se la ou ye. Si m al kache nan fon lanmè, se la pa gen sekrè pou ki kote m ta va ye pou w pa ta wè m, Senyè? E ankò yon fwa, men jan te delivre Danyèl nan fòs lyon an. Lyon an te sèvi kabann, te sèvi zorye, te sèvi zanmi. Lyon pa t ka devore l. Depi w gen krentif pou Bondye, pa gen anyen ki enposib. Paske le pli souvan nou konn mande kote nou pral, kote lè Bondye di nou fè yon bagay, nou konn mande kote nou pral jwenn yo. Men si nou obeyi, n ap jwenn yo fasil. Paske sonje Noye nan lach la, lè Noye t ap konstwi lach la, petèt Bondye te ka di chèche tout bwa yo, klou yo, sa ankò pa t ankò difisil. Men kounye a kesyon ke n ap poze w, lè Noye te pou te pran yon pè nan chak bèt, èske se nan raje Noye te al chache tout bèt yo? Èske se nan bwa li t ale chache koulèv, lyon, tout bèt ou konnen ki egziste de nos jours yo? Èske se nan raje li t al dèyè yo? Men gen yon sèl bagay ke nou Bib la di nou, Bib la pa di nou, men avèk entèlijans Sentespri a ban nou, nou wè, nou rive dekouvri l, kisa l ye? E sè ke depi ou gen krentif pou Bondye, w ap obeyi pou Bondye, menm ènmi w nan ap vin zanmi w. E men, e pa zanmi w non. Menm ènmi an ap fè byen pou ou menm. Paske. Revèy matinal pou leve m chak maten. Lè ke Bondye te di Noye pou l konstwi lach la, sa k te ka ba Noye plis enkyetid, se kote li pral jwenn bèt yo. Men w konnen yon bagay, bèt yo vini youn pa youn, pè a yon pè, pè a yon pè, de pè yon, de pè a, de pè a yon, de pè, de pè, yon pè, yon pè, jiskaske bèt yo fin antre. Epi, travay Bondye te gen pou l fè avèk moun yo, avèk mond lan, li te fè l. E maten an, n ap di w, Bondye gen yon plan pou lavi w. Nimewo 1, toujou gen krentif pou li menm. Toujou rete bò kote l, e konsa, ou va wè grandè Bondye. Bondye ka fè tout bagay pou ou menm, men sof si w bay kote l pase. Laza, pou l te ka resisite Laza, sa w kwè li te fè? Li te di moun yo woule wòch la. Men si wòch la pa t woule, Laza pa t ap resisite. Lè Batime te avèg la, li t ap kriye nan pye Senyè a, Senyè, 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 Pitit David la, gen pitye pou mwen non. Gon bagay Batime te fè, si li pa t fè, li pa t ap wè. Batime te pèsiste. Alò, nan tout sa w ap mande, fò w gen fò w gen yon pèsistans. W ap pèsiste. Èske se reponn Bondye p ap reponn mwen? Èske se non l di m? Èske se poze li di m poze tann? Oubyen èske di m di m li di m l ap fè l pou mwen? Ebyen, si w pa pèsiste avèk sajès, entelijans, si w gen pou te mande yon bagay pou maladi w la, w di Senyè m ta renmen geri. Si se yon sèl fwa w priye, ou ka pa jwenn li. Men jan Bib la eksplike nou nan kèlke pa, m kwè Matye, chapit 6 oubyen chapit 12, m pa raple m byen. E kote vrèman, Kris ap pale bay yon parabòl, li di konsa ke, èske si ta gen yon zanmi, de moun ki byen, ki sot nan vwayaj, epi lòt zanmi an lakay zanmi pa l la, li di, a, zanmi, E mwen gen yon konpanyen wi ki vin lakay mwen. Kòman ou ka ede m avè l? Si lè mwen di, a, nou dòmi deja, kite m dòmi paske m pa ka rive ankò. Anben si lè zanmi an fin di a moun nan leve l ale, moun nan pa jwenn anyen. Anben si pèsiste, frè Kris di, èske si pèsiste zanmi sa a, èske zanmi an p ap kapab leve pou l bay sa l bezwen an? An menm tan, il saji menm de nou menm pou Bondye. Si w wè nou pitit Bondye, èske si nou mande Bondye ap bay avèk pèsistans, èske nou p ap jwenn li? Paske nan priyè a, gen de faz. Nan priyè a. Twa faz priyè a genyen. Premyèman, ou bezwen ou leve, w al mande. Ou frape, epi w mande sa w ap mande a. Se twa faz sa yo gen. Nimewo 1, leve w ale. Ou frape dezyèmman, epi ou mande sa w bezwen an. Se faz priyè a sa. Epi, Bondye ap fè yo pou si li nan volonte l. Epi m ap di nou yon bagay tou, lè n ap priye, pa janm priye an avantaj pa nou, priye an avantaj Bondye. Men jan Kris te priye, di Senyè, si te volonte w, si se volonte, retire koup sa devan m. Anben frè n ap priye, nou priye pou tèt pa nou, nou pa di, nou pa fè priyè ki an favè Bondye tou. Senyè, mwen bezwen yon bagay. Si se volonte pa w pou ban m li, w a ban m li. Osinon tou, si w wè sa m ap mande w la, li pa nan volonte w, pa ban m li. Si p ap se yon byen pou ou menm, pa ban m li. Revèy matinal pou leve m chak maten. Se ke ou ka pa beni. Ou ka di, bon, Bondye pa beni m non. Se pa se pa beni w non. Lè w ap mande, ou mal mande. Gen yon moun ki bezwen yon timoun. Li di Senyè kon li fin marye a, fòk fwaye a gen yon timoun. Non, se pa konsa. Senyè, nou vin kote ou. Nou bezwen yon timoun, kòm konnen yon timoun se li ki richès yon fwaye, e se li tou, atravè yo menm kè nou ka kontan. Si te volonte w Senyè pou nou gen yon timoun, n ap genyen l. Si te volonte w Senyè, si pa volonte pa w pou n genyen l, pa ban nou l. Ou di mwen, Senyè, si te, si w wè lè n gen timoun sa, li ap sèvi nou anyen, li ap sèvi w glwa, se nan mond lan l prale, lè li gen yon degre, nan yon laj, ou pa bezwen ban nou l. Si w fè yon tèl priyè konsa, Bondye ki va jije l bon, ki omnisyan, li wè sa w ap mande a, l ap ba w li nan volonte pa l. Se pa nan volonte pa w non, nan volonte pa l. Ou konprann? Enben, m ap di w byen maten an, si w poko janm fè yon priyè konsa, fè yon priyè konsa yon jou, w a wè èske Bondye p ap di w yon bagay. Waw! Paske, le pi souvan, nou sonje sa Àn te di nan priyè l la, Senyè, si w ban mwen pitit gason, m ap konsakre sèl pou ou menm. Enben, li te ba li l, wi. Li te ba l timoun nan. E lè Àn, lè Àn, lè Àn vin jwenn timoun nan, li pote, li pote ale nan tanp lan. Li sèvi lwanj Senyè a jiskaske Samyèl mouri. Se Bondye li te sèvi avèk tout krentif. Tout wa yo, se te, se li, se li menm ki te mete apa pou Bondye, se li ki te konsakre wa David, wa Sayil, elatriye. Se li menm ki te mete yo, se li menm ki te wen yo. Nou menm maten sa, fè priyè sa tou. Nou salye tout moun yo, Brezil, Chili, Ajantin, Ozetazini, e Lafrans, e toupatou, kote kote nou ye, nou branche, e Repiblik Dominikèn, Ayiti, nou salye nou nan non Jezi Kris. Tout moun ki toujou fè nou si ke yo branche yo, ke Bondye kap beni nou. Epi nap mandew, pa bliye pataje kontni nou yo, pou moun kap jwenn, kap benefisye sa w benefisye yo. Zanmi pam map di w byen maten sa. Jodi a ki se le lundi. Yon mwa fevriye, dezyèm mwa nan ane a. Bondye gon plan pou lavi w. Petèt ou pa konnen, mwen menm m pa konnen, men Bondye konnen. Paske plan Bondye te gen pou pèp Izrayèl la, se te kite Ejip pou te vin nan tè pwomès la. E nou menm tou lè kretyen nou gen yon tè pwomès ki se lavi etènèl lè Kris va retounen. Ebyen lè Kris te vin mouri pou nou men li te bay lavi l. E men jan men jan chan di, gen yon sous ki plen ak san, ki se san Jezi Kris. E li menm ki te sove nou limanite, e li menm k ap viv e k ap renye kòm wa dè wa, le lion de la tribu de Juda. Se li menm ki n ap sèvi. E se li menm pa atravè li menm ki fè nou gen eritye wayòm syèl la. Revèy matinal pou leve m chak maten. M santi m beni. Waw ou se yon sous benediksyon pou mwen chak maten. Revey matinal branche w. Ok mesi zanmim yo pou pasyans nou retounen anko wi se ke Bondye pa gen anyen ke li pa ka fè li ka fè tout bagay se li menm ki di sa ke votre coeur ne se trouble point croyez en Dieu croyez en moi e li di ankò nan Philippiens 4 verset 6 ne vous inquiétez de rien mais en toute chose faites connaître vos besoins par des prières et par des supplications, par des actions de grâce. Sa vle di ke tout sa nou gen bezwen yo, priye mande Bondye yo, se li menm k ap ban nou yo avèk rete toujou sonje di l mèsi. E wè lè di nan Sòm 103, Mon âme bénit Etènèl, tout ce qui est en moi bénit son saint nom. N'oublie aucun de ses bienfaits. Nou pa dwe janm bliye byenfè Bondye yo. Nou pa dwe janm bliye gras Bondye anvè nou menm. Revèy matinal pou leve m chak maten. Se ke li pwisan, li tou pwisan. E nan di w tou, pa dekouraje a lavi a. Si w dekouraje, se tou di Bondye pa gen pouvwa li pa ka fè anyen pou ou. Si w te kontinye, si w te konn priye, priye plis kounye a. Si w kanpe, w va di, a, Bondye pa gen pwisans, li pa ka fè anyen, li pa ka geri m. Bondye ka geri w. Li te geri Ene. Ene te leve mache. Li te geri fanm pèt de san depi 12 an. Naaman ki te malad avèk lèp li te geri l. Pitit vèv la ki te malad kouche a, ki te ki te mouri, atravè pouvwa Eli, ti gason te leve, te resisite. Ou menm tou, li ka fè tout sa plis pou ou menm toujou.